Senyè a se fòs mwen lè m nan danje. Lè tout espwa sanble fini pou mwen. Way! Mesye, bagay yo difisil anpil menn. M sot kot patnè a, m rele l, m pa jwenn li. Tout sa m fè, m pa wè l. Tout sa m fè, rele l nan telefòn, chita, m pa jwenn misye. Bon, m pa konn kisa pou m fè. Bon, e kote madanm ye menm? Apa m vin la m pa wè madanm. M rele l pou m wè kote l ye. Cheri! Cheri! Madanm! Papa? Oh, e kote w ye la? Bon, m panse m te kite w la, m panse m t ap jwenn ou. Kote w ye la? M te kot vwazin nan. Ah, ben m pale w non, cheri. Ok, papa. M te kot vwazin nan, m ap vini pa. Oh, manman. M ap vini, papa. Eh, Gade yon vye madanm an, Jezi. Cheri, ou konnen, bagay yo anpil, bagay yo konplike nan men nou nèt. Sa k pase ankò, pa? M sot deyò a la, lè m m al kote patnè a la, bagay yo difisil nèt, m pa gen anyen m ka fè ankò. Tann mwen, papa, ban m pran chèz pou m chita pou w ka di m bagay yo. Wi, pa m pale. Wi, m sot lòt bò a la, m pa janm wè misye. Rele l nan telefòn, rele l nan telefòn, li pa janm pran apèl mwen. M pa konn sa k pase, genlè tout move moman an vin tonbe yon sèl kou nan bouda m, cheri. Men poukisa l oblije fè sa? Bon, sa ka rive gen kèk bagay ki li menm l ap regle tou, bon m pa konnen. M pa di w anyen. Sa vle di nou pa ka kont nèg la pou sa, paske byen ke li pa t gen randevou avèk li, m t ap vini, ou pa konprann. Wi, bon, cheri, apa m bliye m pa mande pou tifi a kote l? Li anlè a wi, pa. Sa w di m nan, bon, kisa w te ba li jodi a menm? Bon, ou konnen kay la pa t gen anyen. Vwazin nan sot rele m, li te ban m yon ti bagay, m ba li. Sa w di m nan? Ah, pa di m ou pa vin anyen mwen la. Ah, pa t gen pou te Ah, de tout fason, bon, m al fè yon ti benyen la, se te pase m nan lari. Santi m fatige. M wè si m ap lage kò a, m ap vini, m ap ok.